Bonjou tout moun, se Douglas. Alò, byenveni nan nouvèl videyo ke mwen pote pou ou, kote m pral moutre w kòman pou jwenn ide, m te ka di nich, oubyen ide pwodui pou boutik ou an. Kòman metòd sa itilize, ke nou pral chèche de boutik ke nou konnen k ap mache. Kòman ou konnen yon boutik ap mache, se pa rapò a nonb de trafik ke l ap resevwa, e ou pral wè osi nan metòd sa, kòman, kòmsi m te ka di boutik lan trete trafik li yo, ki pral vrèman ba nou yon ide sou èske boutik la ap mache vrèman. Donk kounye a ou menm kesyon ou pral poze tèt ou lè w tonbe sou yon boutik k ap mache, se ki tip de pwodui nan boutik lan m te ka di boutik la ap vann, pou w ka gon ide pa egzanp de ki nich oubyen de ki pwodui ke w ka deside m te ka di mete nan boutik pa w lan pou vann a yon mache ki deja la, vi ke ou pral wè un petit peu kote mache a ye, ki tip de mache li ye, kote mache a sòti, kote trafik k ap vin sou boutik moun nan sòti. Alò, si w poko enskri sou chèn YouTube lan, pa neglije enskri sou chèn nan, klike sou bouton anba, klike klòch notifikasyon, ou ka resevwa yon mesaj a chak fwa m sòti yon lòt videyo. E si toutfwa ou vrèman apresye, pa neglije ba nou yon kòmantè, di nou kòman nou ka ede w. E yon like osi, jis pou moutre apresyasyon de videyo ke n ap bay yo, ke n ap mete deyò yo, ki gen rapò avèk biznis, moutre w kòman w ka moute biznis ou sou entènèt, ok? Alò, pou nou ale trè vit nan, m te ka di nan videyo a, nou prale deja sou aplikasyon ki rele SimilarWeb, ok? SimilarWeb se yon web aplikasyon ki pèmèt ke w gen, ou gon ide de, m te ka di trafik ki genyen sou yon sit entènèt. Sa m di w lan, kèlkeswa sit li a. Aprè, fò m di nou osi, vi ke mwen m itilize l anpil, mwen plizoumwen konnen de twa bagay sou li, sou web aplikasyon sa. Li, ou ka rive sou de sit, pa egzanp, dèfwa, m te ka di sit lan monte pou fè an sòt ke moun pa konn kot trafik li sòti, ou sa m di w lan. Men laplipa de sit ki m te ka di ki legit yo, ki legal, kòmsi ki pa gen anyen vrèman a kache, e w ap gen ide sou kòman trafik yo ye e ki bò trafik yo sòti. Dakò? Donk vwala. Donk si pa egzanp nou prale sou yon de sit ke nou konnen byen deja, pa egzanp si m pran Fabletics, nou pral wè pa egzanp pou Fabletics deja, kòman sa ye, ok. Pa egzanp, lè w rive sou Fabletics, ou gen dwa klike sou li, dakò? Ou klike sou lyen an, ou fè kopye, ou kopye lyen an, ou rive la, ou mete, ou fè V, kontwòl V, ok? E ou klike sou li la, nou wè kote l parèt lan. Alò, 2 segonn. Anfèt, li toujou ap fè sa. Mwen renmen sa anpil. Mande defwa fòk mwen konekte totalman pou m ka jwenn sa m bezwen. Donk, ok, vwala. Donk, la nou konekte. M konekte totalman, ok. Donk, nou klike sou li, li pral ba nou, jisteman, vwala. Donk, vwala. Donk, la, pa egzanp, ou mete, m te ka di, URL oubyen lyen fabletics.com, ok? Donk, ou rive la, li ba w klasman mondyal sit lan. Sit lan, li klase 11 milyèm, 11 060èm mondyal. Yo moutre w, pa egzanp, nan ki peyi ke li, m te ka di sit lan li anrejistre, se Ozetazini. Ozetazini, men klasman li Ozetazini, li nan les 1800èm konbyen, nan ki kategori li ye, ou gentan konnen se nan kategori lifestyle, fashion and apparel. Donk li 247èm nan kategori sa. Èske w wè tout enfòmasyon kòmsi m te ka di w, web aplikasyon sa ba ou? Vizit total antre out e oktòb, dans le monde entier, li resevwa 11 milyon, 11.36 milyon de vizit. Swa 4.2 pou 4.21, 4.21 pousan an plis konpare avèk, m te ka di, mwa ki te avan yo. Kounye a, li moutre w osi kote kòmsi trafik lan sòti. Li sòti, wè, pa egzanp, 70 pousan, n ka di plis de 70 pousan trafik lan sòti sou mobil. E apeprè 29 pousan de trafik ki vin sou sit la sòti de desktop, ok? Li moutre w, pa egzanp, an tèm de, m te ka di, de vizit pa mwa, vizit mansyèl, li gen apeprè 3 milyon de moun ki vizite, m te ka di sit sa. Vizitè inik mansyèl, bon, se amelyore, men lè yo di amelyore la, se di pou m peye yon lòt bagay pou m ka jwenn li. Dire mwayèn de vizit moun yo, sa vle di lè moun yo vin sou sit lan, konbyen tan yo pase sou sit lan? An mwayèn, yo pase 4 minit. Sa vle di gen moun ki petèt pase mwens, gen moun ki petèt pase plis, men an mwayèn moun yo rete 4 minit sou sit lan, ki se yon vrè, vrè bon. On vrè bon, m te ka di yon trè bon chif. Si pa egzanp ou vin sou sit ou an, moun nan dire 4 minit, mezanmi, 4 minit se sipè long, sa vle di moun nan ap chèche de seri de bagay sou sit la. Ou wè sa m di w lan? Jan de, pa egzanp, m te ka di done sa yo, pa egzanp, si se te sit pa w, ou t ap konnen fòk ou fè, fòk ou mete sa yo rele on kanpay de remarketing oubyen de retargeting sou pye pou ka retounen fè moun sa yo retounen sou sit ou an e poze yo de kesyon pou konnen petèt poukisa yo pa achte, petèt si genyen ladan pa achte, lè w gen sa yo rele des abandons de panier. Ok? Donk ou gen paj vizit, moun yo vizite an mwayèn 6 paj. Sa vle di se de moun ki vrèman pran tan yo pou yo ap chèche. Pa egzanp, si n ap gad sit Fabletics lan, pa egzanp, ann pran women. N ap gade la, si yo vann de kòsaj, de legging, men li sitou koni pou de legging. Pa egzanp, m gen enpresyon moun yo, pa egzanp, yo gen dwa ap klike sou legging yo, klike sou, m te ka di sou petèt modèl yo, sou foto ke moun yo gen la, pou yo wè kòman legging nan ye sou moun yo, avan ke yo menm yo achte legging pa yo a. Se sa m di w lan. Anplis, Fabletics fè pati de sit ki pa vrèman chè an tèm de legging. E selon sa m wè sou sit sa, anpil moun kòmsi konsidere legging yo, sètadi pwodui yo kòm de pwodui de, pa de, lè m di mwayèn kalite nan sans kòmsi yo se de bòn kalite, men se pa le luxe de ouf osi, wè sa m di w lan. Ok, donk vwala. Donk si n retounen pa egzanp sou web aplikasyon nou an, nou gen yon to de rebond. To de rebond, sa vle di se de moun ki vin sou sit lan ki pa rete anpil tan. Wè sa m di w lan, ki defwa, petèt pa egzanp, ann pran egzanp, si w ap gade yon chèn, moun, m panse anpil nan nou, pa egzanp, si n ap gade videyo sa, se sou YouTube. Si pa egzanp nou wè pa egzanp yon piblisite, e ke w te vle klike sou piblisite a pou w ka retire piblisite a pou w ka kontinye gade videyo a sou YouTube, sof ke w klike sou lyen piblisitè pou al tonbe pa egzanp sou Fabletics, e pa t sa w te bezwen, epi w just klike exit epi w sòti sou paj lan, ebyen yo konsidere jan de mouvman sa yo kòm de, m te ka di taux de rebond, sa m di w lan, donk yo moutre w sa. La w ap pa egzanp, w ap gade yon graf ki ba w yon ide vrèman de kòman m te ka di trafik lan ye, ok. Donk se super, super byen fè. Epi ou gen yon kat du monde osi ki moutre w kote trafik yo sòti. Pa egzanp, w ap gade 94% de trafik de fabletics.com sòti Ozetazini. Nou gen 0.96% Ostrali, 0.75% Kanada, Wayòm-Ini, Lalmay. Donk ou wè, sa ba w yon pakèt ide de kote moun k ap achte sou sit sa. Ok, sòti. E la nou sèlman nan performance du web, hein. Performance du site web. Sa di pèfòmans sèlman sou sit la. Youn nan bagay ki super cool avèk web aplikasyon sa, li pèmèt ou wè de twa lòt sit, m te ka di, ki pèmèt ke Fabletics resevwa trafik li yo. Sa yo rele des sites référents. Sa di gen de moun ki ale sou JustFab, e pandan yo sou JustFab, yo wè yon bouton ki di yo ke yo gen dwa ale sou Fabletics epi yo boum, yo klike sou li. La menm chose que Shoe Dazzle, fabletics.co.uk, sa se sit ki dedye avèk UK, sa di United Kingdom. A Londres, FabKids, di anpil moun ki kòmsi ki sou sit sa yo jwenn yon bouton ki pèmèt ke y ale sou fabletics.com. Y ap montre w pa egzanp 44% de trafik lan sòti pa egzanp de JustFab pa egzanp. Yo montre w pa egzanp nan ki kategori ke Fabletics, m te ka di plase li, oubyen kote ke non li site, oubyen non li ekri sou yon paj, ou wè sa m di w lan, oubyen non atik. Yo montre w pa egzanp sou aktyalite imedya, Excuse-moi, yo pale de Fabletics a près de 5%, men lè w ap pale de fashion and apparel, sur Fabletics, m te ka di revni nan konvèsasyon an près de 83%. Tout sa, pa egzanp, mwen pran Fabletics paske l ap, nou jwenn, n ap jwenn anpil done. Ou sa m di w la, m poko ale sou yon sit Shopify pou montre nou. La mwen pran yon sit ki legit, ki legal, ki gen anpil trafik, pou ka wè yon baz de done kòmsi de tout sa w ka jwenn kòm done sou web aplikasyon. Se poutèt sa m pran yon sit ki trè koni. Se sa m di w la. Men si ou menm ou vle teste, ou gen dwa pran nenpòt ki lòt sit nan mond lan, ou vin teste li, wè sa m di w lan, sou web aplikasyon sa, k ap ba w yon pakèt ide. E sa pa sèlman valab petèt pou, m te ka di boutik Shopify ou an. Si pa egzanp ou enterese a lòt biznis, pa egzanp, ou enterese a lòt endistri, m pral montre nou sa. Si ou enterese a lòt endistri, sa ap ba w yon pakèt ide osi, ok? Pa egzanp, yo montre w top tèm, pa egzanp, tèm de, si m te ka di, rechèch ke moun yo fè e ki fè ke non Fabletics remonte nan rechèch yo. Pa egzanp, moun ki klike Fabletics dirèkteman, ok? Moun ki klike leggings, pa egzanp, lè pa egzanp ou fè rechèch sou leggings, ebyen, non Fabletics monte, wè sa m di w lan. Epi, vwala, donk sa ba w ide sou top rechèch yo. Trafik de rechèch osi, pa egzanp, ou wè Fabletics pa yon, m te ka di, yo pa peye anpil, m te ka di piblisite. Pa egzanp, w ap wè paid traffic, sèlman 30% apeprè de trafik ke yo resevwa, se de trafik ke yo peye, sètadi yo peye piblisite pou sa. E òganikman, sa vle di de moun ki jwenn sit lan jis konsa, oubyen ki vin chèche sit lan paske yo te konnen li, ebyen 70% de trafik ke yo resevwa sou sit lan, men se de moun ki just vin sou sit lan, yo pa menm peye pou sa menm. Ok? E la yo montre w, pa egzanp, de ki kano, m te ka di, de distribisyon ke trafik yo vini. Pa egzanp, anpil, 40% de trafik Fabletics yo vini de YouTube, de Facebook, 25% vini de Facebook, 22% vini de Pinterest, 9% apeprè vini de Instagram, 0.50% vini de WhatsApp e 1.8% vini de lòt, m te ka di lòt kano de distribisyon. An tèm de piblisite, E se la, pa egzanp, m te ka di sa pral enpòtan pou ou anpil, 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 anpil. Paske si, pa egzanp, w ap espyone yon boutik Shopify oubyen nenpòt ki boutik ke ou enterese pa vann pwodui ki nan, pa egzanp, si pa egzanp ou pran yon boutik ki gen rapò avèk, m te ka di, yoga. Ebyen, lè w rive, vi ke ou anvi vann de pwodui ki gen rapò a yoga ou menm osi, ebyen, lè w rive nan pati sa, pandan w ap analize sit yoga, ebyen, ou pral ba w ide de ki bò moun sa yo ap fè piblisite. Se sa m di w lan. Enpak, m pa vrèman raple m kòmsi m te ka di, enpak la w gen dwa eksprime li nan sans, se toujou nan tèm trik òganik lan, nan sans kòmsi moun ki vin chèche sit lan, m te ka di pou kont yo. Se sa k rele enpak la. Se kòmsi se enpak sit lan gen oubyen notoryete, m te ka di mak lan gen ki fè ke moun vin chèche l pou kont yo san yo pa bezwen piblisite. Men, sepandan, yo kanmenm fè de piblisite, pa egzanp, si m tape Fabletics, m pral montre w sa sa vle di. Fabletics. Si m tape Fabletics isi a la, sou Google pa egzanp, n ap tann rezilta. Super. Pa egzanp, w ap gade, ban m gade mwen anba, atann 2 segond, pou m montre nou sa, sa m vle montre nou an. Ah, yo pa menm gen menm, atann. Gade pou mwen. Atann 2 segond. Nope. Yo pa menm gen menm. Alò, sa m t ap chèche anfèt, se ke si m pran pa egzanp legging. M pran legging pou m montre nou kisa m t ap chèche a. Ah, m panse m ekri li, atann. Legging. Ok. Pou nou ka wè kisa m t ap chèche a. Pou m montre nou un petit peu. Pa egzanp la, nou wè se make add isi, se make add, pa egzanp ASOS, se make add osi, pa egzanp, sou, pou Proxys, la, la Modeuse, pa egzanp, se make add. M t ap gade pou m wè èske Fabletics genyen piblisite osi, non? Men li pa gen piblisite, pa egzanp la, m panse ke Fabletics gen piblisite petèt sou lòt sit, men pa sou sit sa. Ban m gade yon bagay pou m wè. Ban m gade yon bagay pou m wè. Pa egzanp, si m fè New York Times. Times. New York Times, pa egzanp. M pral gade yon bagay. Kòmsi m ap teste yon bagay ansanm avè nou pandan m nan videyo a pou m ka montre nou un petit peu done yo, poukisa done yo parèt jan yo parèt la. Ok, mwen klike sou sa. Pou mwen sa sa di. Ann klike sou bouton sa la. Ok. Ann gade pou nou wè ki sa sa di. Nope. Atann 2 segonn, m ap gade pou mwen, m ap verifye pou mwen èske Fabletics pa yon piblisite k ap tonbe pandan ke m ap gade pòs lan la. Amwen ke New York Times pa fè sa. Wow, atann, Bloomberg. Pou mwen, anfèt, m ap eseye wè avèk nou nan videyo a pou m montre nou 2, 3 ti bagay kòmsi ki parèt sibtil. Sinon, si je peux pas trouver, je pense que je vais continuer comme ça. 2 secondes, les gens. Ok, m ap kite sit yo byen monte, dakò, pou m ka wè un petit peu. Pou m ka wè un petit peu ki sa ap di. Anfèt, sa m te vle montre nou, se ke, wè m fin gade sit Fabletics lan la, pa egzanp la, nou wè gon piblisite la, ok? M ta pral gade pou m wè èske Fabletics pa ta, m te ka di, retarget mwen pou kòmsi pou revoye piblisite a ban mwen pou fè an sòt ke mwen klike oubyen mwen gen anvi achte, m te ka di legging yo. Donk li pa voye l ban mwen, bon, se pa grav. Men se sa m te bezwen montre nou, sa m di nou lan. E m te bezwen montre nou sa, se jis pa rapò a sa la, pa rapò a Google Display. Pa egzanp, Google Display lan pèmèt ke, lè pa egzanp, yon moun fè rechèch sou de mo byen presi, pa egzanp, legging, yoga, ou gen dwa jwenn piblisite Fabletics parèt nan rechèch yo. Sof ke nou, nan rechèch ke m fè a la, m pa wè kòmsi piblisite Fabletics. Petèt ke, I don't know, petèt ke se paske m an Frans osi, e ke Fabletics gen dwa pa retarget mwen. Wè sa m di w lan, vi ke pa egzanp, gon fabletics.fr, petèt ke si m t ale sou fabletics.fr, yo te gen dwa retarget mwen, vi ke nou t ap pale de fabletics.com, m panse se poutèt sa m pa wè piblisite Fabletics yo, wè sa m di w lan. Petèt ke se poutèt sa k fè m pa wè piblisite Fabletics yo e ke fabletics.com pa retarget mwen paske mwen menm m ap viv an Frans, se sa m di w lan. M panse ke se pou sa. Men, Google Display an montre w ke, pa egzanp, y ap fè piblisite sou Google, The Trade, je sais pas ce que c'est. Microsoft, se piblisite pou Microsoft. I don't know what is it, this one. Donc, je sais pas ce que c'est celui-là. Alors, les principaux éditeurs, c'est-à-dire des moun, pa egzanp, ke atravè lesquels, oubyen les canaux à travers lesquels ke Fabletics fè piblisite, ou gen youtube.com, pa egzanp, ou gen swagbucks.com, m pa gen okenn ide de ki sit sa yo, de ki sit yo ye. E youn nan bagay ki gen osi, se ke si w vle konn ki sit yo ye, ou gen dwa klike sou lyen la, w ale pou wè egzakteman ki tip de sit yo ye. E pa egzanp, lè w gentan gon ti ide de ki tip de sit ke yo ye, nan ki kategori lifestyle. Pa egzanp, moun sa yo klase 22èm, sa vle di se yon sit ki sipè koni. M panse ke petèt se yon sit ki koni pa des Américains. Vwala. Donk, pa egzanp, lyen sòtan. E se sa ki sipè enpòtan osi. Men sa m te bezwen moutre nou, pa egzanp, osi ki sipè enpòtan kòm done lè w pral tcheke done sou konkiran w yo. Se ke nan lyen sòtan ou wè PayPal la, ok? PayPal ou gen 21% de trafik ki sò, kòmsi ki vini, 21% de trafik yo, nan lyen sòtan trafik yo, ebyen ou gen 21% k ale sou PayPal, ok? Si n ap, pa egzanp, n ap fè yon ti kalkil. Moun yo resevwa, pa egzanp, 3 milyon, ok, apeprè, de sit pa, de trafik, sètadi de vizit. Yo di, pa egzanp, 39%, je crois. Ann gade pou nou wè. M pral eseye vrèman être jis ansanm avè yo pou m montre nou nan ki pwen. Yo di pa egzanp 40%, ann di 40%. Yo di pa egzanp miltipliye pa, ann di miltipliye pa 60%. Sa vle di, piske, vu ke 40% nan moun yo pa rete sou sit lan, ok, se 60% k rete, sa vle di gen 60%, gen 60% moun ki rete sou sit lan, ki ap chèche, ki ap eseye jwenn, ki ap eseye wè kisa yo vle achte, ok. Admettons que, admettons que, sèlman 5% de moun sa yo deside achte. Sèlman 5%. Sa vle di n ap miltipliye li pa 0.05%. Donk sa vle di 90 000 moun deside achte nan mwa, ok? 90 000 moun deside achte nan mwa. Sof ke nan 90 000 moun nan ki deside achte a, pa egzanp, gen ki pral rive sou, m te ka di sou PayPal, men pa egzanp, gen ki pral rive ki pral kòmsi m te ka di fè de sa yo rele des abandons de panier. Ou sa m di w lan? Men si n pran 21% ladan yo ka sou PayPal pa egzanp, nou miltipliye 90 lan pa 21% pa egzanp, 0.21, nou gen 18 900 moun, 18 900 moun ki deside ale sou PayPal. Admettons, ben admettons pa egzanp, admettons ke lè moun nan rive sou PayPal, nou gen pa egzanp, ann di 20% ladan yo deside pa achte pa egzanp, deside pa ale jiskobou. Pa egzanp, c'était quoi le montant? Je crois que j'ai oublié, mon Dieu. Purée. 18 900, ok. Donk, nou gen 18 900, dakò, 18 900 miltipliye pa 80%. Je suis très, très fort, je pense. Attends. Oh là là. Ok, 18 900 multiplié par 80%. Oh, Jesus, come on, dude. Voilà, sa fè 12 096 moun ki deside achte. E pa bliye leggings yo, yo vann apeprè ann di 10 euro. Ann miltipliye sa pa 10 dola, ebyen yo fè sèlman 120 000 dola. Ou wè sa m di w lan? Avèk ti chif ki pi piti yo m pran wi. Avèk chif ki pi piti yo, y ap fè apeprè 120 000 dola pa mwa. E m ba w garanti, yo dwe ap fè bokou plis ke sa, m te ka di sou sit yo a. Men lè w rive la, pa bliye gade nan lyen sòtan yo, ki lyen ki ale vè sa yo rele de provide de payment gateway, sa vle di de lyen ki ale vè Stripe, de lyen ki ale vè PayPal ou de lyen ki ale vè dot, m te ka di payment gateway, sa vle di kote moun nan pase a la kat, kote moun nan retire kat li pou l achte sou lyen an, ok? Donk nou wè 21%. Donk se yon chif ki sipè, sipè enpòtan pou ou. Aprè, si w vle pou tèt pa w, gen dwa ale, pa egzanp, gade yon pakèt, m te ka di, lòt done, pa egzanp, si w pran sa yo rele peyizaj konkiransyèl, ebyen, w pral gen yon ide, pa egzanp, de tout, m te ka di, konkiran ki nan menm domèn avèk Fabletics. Pa egzanp, ou jwenn Yoga Outlet, ou jwenn Gymshark, ou jwenn Beyond Yoga, pa egzanp, tout sa se de konkiran de Fabletics, pa egzanp. Pa egzanp, bon, mwen, la, pa egzanp, m ap itilize vèsyon gratwit lan la, donk petèt ou wè yo ban m sèlman 5 konkiran, sinon ou gen dwa jwenn tout lòt konkiran yo, e ou gen dwa, pa egzanp, pa rapò a jan yo plase, gon ide de kòman y ap fonksyone. Sinon, nou gen dwa ale sou trafik, nou gen dwa ale, pa egzanp, sou trafik e entèraksyon. Pa egzanp, ou wè kòman trafik lan ye, kòman trafik lan bouje pandan tout mwa a. Pa egzanp, lan, pa egzanp, le 22 out, yo resevwa, pa egzanp, 117 000 vizit, pa egzanp. Èske sa m di w lan? E di sa ka ba w yon pakèt, yon pakèt done, mezanmi, sou konkiran w yo. Si pa egzanp, w ale sou sa yo rele de kano marketing. Nan kano marketing yo, ben, yo ba w ide, pa egzanp, de dirèk, sa vle di de moun ki chèche sit lan. Ou jwenn yo la, pa egzanp, sou Google Search, ou jwenn konbyen moun ki chèche yo, ki, kòmsi, ki ale sou sit lan atravè de rechèch ke yo fè sou Google, de YouTube, ou jwenn yon pakèt ide, apre ou jwenn graf yo la ki ba w vrèman yon pakèt, yon pakèt done sou kòman yo fonksyone. Pa egzanp, graf sa ou gen dwa wè l, m panse ke done sa yo menm yo gen dwa wè l sou sa yo rele Google Analytics, ou menm ou jwenn li la sou SimilarWeb. Ou jwenn odyans, pa egzanp, moun ki, ok, sa sipè enpòtan. Pa egzanp, sa pral montre w ki tip de kliyan ke yo genyen e kote kliyan yo sòti. Pa egzanp, ou jwenn 5 peyi ki prensipalman nan trafik yo a, ok, bon, nou te wè sa deja. Nou pral wè sa yo rele de done demografik. Nan de done demografik yo pral montre w kòmsi antre fi e gason, ki laj yo. Pa egzanp, ou jwenn gen 15% gason ki vin sou sit lan, gen 84% fanm ki vin sou sit lan. Ou jwenn ki laj moun ki vin sou sit lan. Sa vle di ou menm si w ap prepare, si w ap, pa egzanp, w ap espiyone yon konkiran, w ap prepare kanpay piblisitè, ou gentan konn ki tip de moun, pa egzanp, ki sèks pou, m te ka di pou sible, nan ki laj pou sible sèks yo. Pa egzanp, si w ap fè piblisite, ou pa gen okenn rezon pou ale nan 55, 64 ou 65 et plus. Sa m di w lan, ou gen dwa rete pa egzanp ant 18, 24, oubyen 35, 34, oubyen w pran 3 premye yo, sa pral depann de ou. Èske sa m di w lan? Sant denterè, sa vle di kounye a, si w ap chèche sible moun, fòk ou konn kote w ap jwenn yo. Pou w konn kote w ap jwenn yo, fòk w konn ki sant denterè moun yo, kisa moun yo renmen, sa m di w lan. La, pa egzanp, ou jwenn yon sòt de distribisyon pa tèm ki ba w kèlke mo kle ke w ka itilize lè w ap fè, lè w ap kòmsi w ap eseye sible moun ke w ap chèche yo pou, m te ka di, vin sou sit ou an. Èske sa m di w lan? Epi ou gen dwa, pa egzanp, chèche atravè, m te ka di sa yo rele Google Keyword Planner nan Google pou ba w yon ide. Ou, pa egzanp, ou antre sit sa w la, ba w yon pakèt ide de mo. Si nou vle m fè yon videyo sou Google Keyword Planner, m gen dwa fè l pou nou, pou ki ban nou bokou plis dide presi sou kòman pou fè pou ka sible moun yo. Sinon, gon pakèt lòt, m te ka di, ide la, mezanmi, m pa vle videyo a vin twò long. Si nou vle gon lòt videyo sou li, m ap ba nou yon lòt videyo sou li kote ke nou ap ka espiyone, m te ka di, m ap ka montre nou lòt, m te ka di pati ki la yo, ki ka ba w ide e ba w plis de done ankò sou, m te ka di sou konkiran yo. Jan m di a ankò nan videyo sa, mwen pran yon sit ki legal, ki gen anpil trafik pou ka wè tout done yo. M pa pran yon sit Shopify pou petèt ou gen dwa gen sa yo rele de trafik mankan, ou sa m di de done mankan, paske petèt yo pa resevwa anpil gwo, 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 gwo trafik kòm sit sa yo. Se petèt sa m pran sit sa. Sinon, jan m di w lan, ou gen dwa pran yon pakèt lòt sit ankò si w vle. Gon lòt bagay kòmsi w te ka, m ka fè osi, pa egzanp, ban m gade pou mwen, si m fè 2 segonn, yon dènye bagay m ap gade, pa egzanp, tandans, aplikasyon, mo kle, si m fè sit tandans, pa egzanp, m fè, atann. M jis ap verifye yon dènye choz pou ou. Bay moun si, analiz, atann 2 segonn. Analyse de site web. Liste par catégorie. Ok, se sa m te bezwen montre nou. Pa egzanp, lè w fè, pa egzanp, analiz pa kategori, ou wè la, pa egzanp, tout sit ki gen nan lemond. Pa egzanp, sit nimewo 1 nan lemond antye se Google, dezyèm se YouTube, Facebook twazyèm, Badoo, je ne sais même pas ce que c'est. Voilà, ou jwenn Wikipedia, Twitter, Instagram, Yahoo, Xvideo. Fò nou di ke sit, pa egzanp, pònografik yo klase sipè wo paske yo resevwa anpil, anpil vizit. Sinon, pa egzanp, lòt bagay ou ka fè, ou gen dwa ale isit la, nan ki tip de sit. Gon lòt bagay m konnen ke w te ka fè osi, 2 segonn. Pa egzanp, autre site web, ban m gade pou mwen. Ah, c'est la même chose, hein, pa egzanp, ou wè nan autre site web osi, yo plase menm jan. Sinon, jan m di nou an, gen dwa ale la, l ap ba w yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt ide. Li ba w, pa egzanp, kòman trafik yo ye, unique visiteur, visiteur pa mwa, kòman yo klase, kòman yo ye osi an tèm de klasman. Donk, ou gen yon pakèt, yon pakèt ide, mezanmi. Pa neglije itilize, m te ka di, web aplikasyon sa pou ka espyone, m te ka di konkiran yo, e jwenn anpil enfòmasyon sou yo. E tout sa m te gen pou w nan videyo sa, jan m di ankò, pa bliye souskrip nan chèn nan pou n ka jwenn plis videyo konsa. E pa bliye lache yon like, lese de kòmantè, di mwen kòman m ka ede w. E mwen di w a trè vit nan lòt videyo a. Se te Douglas. Ale, tcha tcha guys.